Bon, nou di onè respè nan lakou, e yon gwo bout tonton Anperè ki andedan lakou a ansanm avèk nou. E Anperè Owèl, kòman w ye? Nou pa pli mal, nou anfòm. Jodi a nou fè yon vizit wi la. Pa gen pwoblèm non. Men chak jou nou pase, nou wè w toujou okipe sou travay, nou pa konnen si nou deranje w. Non, ou pa deranje, paske fò nou pale. Fò nou pale, c'est exact. Ou konnen ane a chanje, jodi a se 16. Nou pase nan bitasyon an pou nou konnen ki lòt pwen de nivo ki antre andedan lakou a, paske nou konnen chak ane a chanje, kòmansman yon lòt ane toujou gen lòt regleman de nivo ki andedan kay la. Nou te vle fè piblik la konnen ki jan de regleman ki genyen pou nouvèl ane 2024 la andedan lakou Anperè Orèl. Bon, pou ane 2024 la la, regleman tou nèf kounye a la. Regleman an tou nèf. Pale pi fò pou piblik la tande w, Anperè. Pou ane 2024 la, nou gen yon regleman tou nèf. Regleman sa a, li soti lwen. Regleman an soti lwen. Yeah. Se sa, se sa, se sa. Paske ou konnen achte granmoun nan nan pri l, peye l nan. Achte granmoun nan chè, peye l nan pri l. Yeah. Men ki pi gwo travay ki fèt anndan, tankou o nivo de moun Biden yo, moun bòlèt yo, moun kontra lajan pou lajan yo, e moun ki nan prizon eksetera. Ki an dosye sa yo? Ki dyab ki fè kontra sa yo anndan? Paske ou konnen travay sa yo prèske pa fèt a Ginen. Wi, dyab ki fè travay anndan kay sa yo, se dyab rele Jan Foukan. Se mèt Jan Foukan ki fè pi gwo kontra andedan kay la. Nou di gwo kout ayibobo wi andedan moun ki pat ko konnen yo. Andedan bitasyon lakay Anperè Owèl, se dyab Jan Foukan ki fè tout gwo kontra andedan. Men o nivo de pati aza, kòman sa ye? Bon, de pati aza, nou annik fò, nou annik, ou souke ou bezwen de lo bòlèt la. Ay nou menm nou pa bay dezyèm. Nou pa bay premye, e dezyèm, twazyèm nou bay. Loto 4 chif? Loto 4 chif nou bay. Se sa, se sa, se sa. Men èske moun nan bezwen fin peye tout lajan an e pou l jwenn tiray la oubyen kòman ou bay li? Èske se apre prèv ke tiray sa a e mèt Jan Foukan bay li? Bon, nou menm nou pa pran tout lajan nan men moun nan paske moun nan li menm fòk li gen kòb lè nou fin ba l chif yo, fòk li gen kòb pou l al jwe chif yo. Se apre li fin fè sòm kòb l ap fè yo, sòm kòb l ap fè a, l ap vin peye bòlèt la. Men Anperè, yo di w tchwe moun anpil, paske gon moun ki t ap di mwen, bagay ki rele sakrifis, tiye moun, fè tout jan de choz, bagay sa yo, ou orijinal ladan yo. Èske se vre? Nou fè, bon, depi moun nan vini, e pa nou ki tiye moun nan, moun nan tiye tèt li. Depi nou vini avèk, depi kliyan vini avèk travay la, nou menm nou pran travay la nan men l. Koko nou bay kliyan. Se sa, se sa. Men kay sa a m wè k fèmen dèyè a, e zonbi yo k ladan l? Zonbi yo k ladan l. Men si yon moun bezwen yon pè zonbi, li kapab jwenn li? Li kapab jwenn li. Depi w vini, w ap jwenn li. Egzakteman. Sa vle di moun nan p ap fè kòve, depi l tcheke Anperè Orèl, sa vle di Mèt Jan Foukan ap deja livre l yon pè zonbi oubyen yon grenn zonbi. Wi, se konsa. Sa vle di pou l al fè travay li. Se sa. Men pou le moman, esplike moun yo non a ki travay ou kòmanse pou ane a la. Ki travay ou fè plis pou mwa sa a la. Pou ane a la, nou fè travay ke nou fè plis nan pou ane a la. Sa vle di ou konnen kliyan ki Ozetazini, ki Orlando, ki Brooklyn. Ay ou konnen gen tripotay nan zòn kote y ap travay. Tankou la tripotay yo annik fè tripotay bay patwon kote y ap travay la, yo revoke yo. Apre sa, yo rele m mwen menm. M fè yo tounen pran yo nan travay la. Nan, apre 7 jou nou fè yo tounen pran yo nan travay la. Apre 7 jou, ki vle di moun ki pèdi djòb li lòt bò, yo rekipere djòb la. Wi. Se sa, se sa. Men tankou pou pati komès, tankou moun Biden ki te aplike pou yo, yo pa janm ka rele yo, kòman dyab la, Jan Foukan jere sa? Bon, depi ke kliyan pale ansanm avèk mwen, apre sa m vin anndan la, m vin nan jouk la la, m fè demann tèl kliyan, tèl kliyan gen tèl travay l ap voye fè. De aplike yo aplike pou li, yo poko janm ka rele l. Mwen annik fè kliyan vin avèk non li, avèk adrès kote papye yo ye a ban mwen, m fè yo rele l. Tout bagay oke. Tout bagay oke. Ebyen nou di gwo kout ayibobo, se te yon plezi pou nou te antre nan bitasyon an. Apre sa, tout travay sa yo la, se travay. Se sa, se sa. Nou wè yo, pase m wè se sou travay mwen vin jwenn ou la, m wè ou sou yon gran entèpelasyon la, bagay yo rèd la nan lè sa la, paske nou konnen pi ou ye pi koupe, ou pa konn chita ou menm, paske dyab la vrèman ap travay nèt ale, paske afè chita a ou pa konnen l, paske pa gen lè. Dantò Vodou TV pase andedan lakou a, li toujou jwenn ou okipe sou travay. Men pliske ou abitye avèk nou, depi nou pase ou pa ka inyorize nou, ou oblije lèse nou di de koze ansanm avèk ou, men nou wè w toujou okipe. A men, nou di kwa senbo pou ou wi la, nou di bilolo andedan bitasyon w wi la bòkò pa mwen egal. Se te yon reyèl plèzi. Nou kwè piblik k ap gade w la avèk bon atansyon ke yo ta bezwen konnen kòman yo ta fè oblije twouve dyab jan foukan pa ou menm. Sa vle di se ou ki pral bay kontak ou pou moun k ap gade w yo ka twouve kontak Anperè Rowèl pou yo ka rive jwenn dyab jan foukan. Ok, kontak mwen se 40 40 35 44 29. 40 35.